kanpe pou nou fè lekti sa pou la gloire de Dieu. Luc chapitre 19, les versets 1er jusqu'au verset 6e. M pa renmen di kanpe pou le respect, byen ke se yon siy de respect ke li ye. Men rezon ke m pa renmen di l, se pa paske se yon peche, men se paske defwa ou kapab di l epi petèt yon moun nan sal la oubyen yon moun ki petèt nan entènèt la epi k ap tande w oubyen k ap gade w epi w fwase. Paske se pa lè w kanpe ou gen respè pou pawòl Bondye. Ou kanpe pou bay Bondye glwa nòmalman. Wi, li fè pati respè tou. Paske nòmalman tout moun kanpe pou nou bay Bondye glwa, se nòmal. Men lè w gen respè pou pawòl Bondye, se lè w gen krent pou Bondye. Konbyen moun ki dakò pawòl sa? Se lè w fè sa Bondye di w fè. Se moun ki met pawòl Bondye an pratik. Èske w dakò levanjil sa? Leve men w di béni soit l'Éternel. Ann nou li ansanm. Luc chapitre 19, les versets 1er jusqu'au verset 6e. Zanmi entènot, nou salye w yon lòt fwa ankò, kèlkeswa kote w ye. Beni ansanm avèk nou à la gloire de Dieu. Jésus étant entré dans Jéricho, traversait la ville. Et voici un homme riche, appelé Zachée, chef des publicains, cherchait à voir qui était Jésus. Mais il ne pouvait pas y parvenir à cause de la foule, car il était de petite taille. Il courut en avant et monta sur un sycomore pour le voir, parce qu'il devait passer par là. Lorsque Jésus fut arrivé à cet endroit, il leva les yeux et lui dit, Zachée, hâte-toi de descendre, car il faut que je demeure aujourd'hui dans ta maison. Zachée se hâta de descendre et le reçut avec joie. Bay moun kote w la lamen, di l, èske w vle rankontre Jezi maten an? Chèche yon lòt moun kale de nawè nan nawè l, ba l lamen, di l, èske w vle rankontre Jezi maten an? Deplase kote w ye a, di, èske w dakò rankontre Jezi maten an? Epi di l, chita. M pa di chita. M di chi, epi ta. Ou mèt chita, la gloire de Dieu. Frape men w pou gwo Bondye sa. Alelouya. Maten an n ap pale w de rankont avèk Jezi. Yon moun ki ta renmen rankontre Jezi maten. San dout gen moun ki ka petèt di, sa pastè Claudy ap di la, mwen m rankontre Jezi deja. Mentnan, ann ale dirèkteman dan le mesaj. Dan Lik, twazyèm evanjil de la Bib, li di nan vèsè premye a, chapit 19 la, Jésus étant entré dans Jéricho, traversait la ville. Pandan Jezi ap rantre nan lavil Jeriko, pandan l ap travèse vil la pou l rantre nan Jeriko, piske tout moun konnen Jezi sa a, depi l pase yon kote se mèvèy, depi l pase yon kote se mirak, moun geri, bwate leve mache, avèg wè, menm moun ki te mouri leve, tout moun fokis, yo ta renmen wè Jezi sa a. Gen yon gwo pale anpil k ap fèt nan vil la, Jezi pral pase. Men Labib di gen yon nonm rich ki te chèf dè pibliken. Misye nan zye pèp la, se yon nonm ki t ap vòlò byen pèp la, pran sa k pa pou li, fè zewo tounen nèf. Nèg sa pa gen rapò ak nonm yo rele Jezi a. Men misye pral manifeste volonte e le dezi pou l wè Jezi. E Labib deklare, Zache di, Mwen bezwen wè Jezi. Li manifeste yon dezi pou l wè Jezi. Zache pa di, M bezwen rankontre Jezi. Bondye beni w, legliz. Zache bezwen wè Jezi. Sa ke jiskaprezan, gen yon fòmil, yon koutim ki toujou ap fèt, menm anndan legliz li rantre. Dèfwa moun nan vin wè sa k ap pase, men l pa vin chèche Bondye. Konbyen moun ki dakò levanjil sa? Defwa moun nan rantre li vin wè, li vin gade. M tande entèl ap la, m tande entèl ap la, m abitye tande l, m abitye wè l, men pa gen anyen l ap regle a Letènèl. Zache di fò m wè nonm sa ki rele Jezi a. E m reyalize youn nan rezon ki fè Zache bezwen wè Jezi, se paske li tande pale de li, de mèvèy li fè, men li pa konn Jezi. Zache tande pale men li pa konnen l. E sandout jiskaprezan, gen moun jiskaprezan k tande pale de Jezi. Malgre li legliz la gen dèzane, malgre legliz la l ap adore, l ap preche, l ap jwe mizik, men l poko janm konn Jezi. Konbyen moun ki dakò levanjil sa? Ou tande moun temwanye nan figi w la. Yo di w Bondye bon. Yo di w Bondye fè mirak. Ou tande tout bagay, ou li Bib la, men w pa konn Jezi. Paske pou w konn Jezi, depi w konnen Jezi, gen de bagay w ap wè ki pa janm twòp pou ou. Paske w gen yon gwo Bondye. Konbyen moun k avè m la? Moun ki konn Jezi pa pè gwo dlo. Moun ki konn Jezi pa pè tanpèt. E ou konn sa k bèl la? Moun ki konn Jezi pa janm visye. Èske m ka jwenn yon amèn la? Èske m ka jwenn yon amèn pi fò la? Moun ki konn Jezi pa janm visye. Moun ki konn Jezi toujou konnen menm Jezi ki te kòmanse a, li ka fini. Konbyen moun k avè m la? Konbyen moun k avè m la? Gen moun ki te konn Jezi Ayiti, kon yo rive Etazini, yo bliye Jezi sa. Men kite m di w, si Bondye ka pran w ann Ayiti kote m ap viv la, bò lakay mwen, se trrr po po po, tout moun bese, li mete w la jodi a, Bondye ka fini. M pa bezwen konn kote w te pase, m pa bezwen konn si w te pase nan raje, men depi l la, l ap fini kanmenm. E pa jan w te kòmanse la k enterese m, men se jan w pral fini an. Leve men w di beni swa Letènèl. Anpil fwa nan pa konn Jezi nou, nou fè tenten pou tenten. Paske nou pa konn Jezi. Nou pa konn ak kiyès n ap mache. Si n te konn Jezi, gen de bagay nou pa t ap fè. E m pral di w byen, alelouya glwa, m pral di w byen, gen de jèn fi, de madan marye ki legliz la, jip yo toujou anba pla pye yo, men yo poko konn Jezi. Si w kwè m manti, envite yo nan maryaj pou w wè. Menm lè w wè l legliz la chak jou byen vèti, lè l al nan maryaj la, l al toutouni. Èske m ka jwenn yon amèn la? Si w dakò levanjil sa, mete yon ti pikliz sou amèn nan. Mete tabasko sou amèn nan. Leve men w di anmwey, anmwey, anmwey. Moun ki konn Jezi pa bay tèt li pwoblèm pou anyen. Moun ki konn Jezi pa bay tèt li pwoblèm pou grangou. Bondye va voye kòbo a nan mezon mwen. Bondye beni wi legliz la. Moun ki, alelouya glwa. Moun ki konn Jezi pa fè tenten pou tenten. Konbyen moun k avè m la? Leve men w di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Zache poko konnen Jezi. Zache jisteman tande pale de Jezi. Men l bezwen wè Jezi. Maten an m vin di w, wè l la pa sifi. Men se rankontre l, answit konnen l. Se sa le pli enpòtan. La pli enpòtant de choz, se rankontre l epi konnen l maten an. Jèn gason, Bondye ka fè plis ke sa ou espere a. Konbyen moun k avè m la? Jèn fi, Bondye ka fè plis ke sa ou te menm imajine a. Gen jèn fi k ap soufri jodi a, se nan pa konn Jezi l ki fè l ap soufri. Paske, kèlkeswa moun ki gon pwomès sou lavi l, kèlkeswa moun Bondye rele, kèlkeswa moun Bondye bezwen, li gon pakou pou l fè avè w. Bondye pa janm pran moun anlè, men Bondye pran moun atè pou l leve w. Konbyen moun k avè m la a? Konbyen moun ki dakò levanjil sa a? Bondye pa pran moun anlè, men l fouche w atè a pou l leve w. Gon temwanyaj pou l ba ou menm. Gon temwanyaj pou l ba ou menm. Pou w ka temwanye, pou di, c'est de L'éternel que cela est venu. Men ou menm nan pa konn Bondye w. W al fè yon move chwa avan lè. Gen jèn fi k ap kriye jodi a, se nan pa konn Jezi yo k fè y ap kriye. Lè bagay la mare, yo pa reyalize se yon temwanyaj Bondye ap ba yo. Epi piske yo bezwen ateri, yo pran nenpòt gwayil ki pa sanble avè yo. Men ou menm bèl timoun byen kanpe. Kounye a lè Bondye, paske depi Bondye di l ap fè l, l ap fè l kanmenm. Men Bondye kounye a la li anreta, se vre, paske se ou k mete l anreta. Kounye a Bondye fè sa l ap fè a demen. Demen si te vre ou vin bèl, byen kanpe, bèl machin ou. Epi kounye a la ou wè mesye a pa sanble avè w, w ap rete avè l. Di youn bò kote w la w ap rete avè l. Fon ti gade l di w ap rete. Fin met rad sou ou, gade w nan glas ou tèlman wè w fre, kounye a w pran devan, w ap kenbe men l, w ap antre legliz la. E mwen ki te voye w? Di youn bò kote w la w ap kenbe men l. E nan pa konn Jezi w sa. Leve men w di anmwe, anmwe, anmwe. M wè lè ap kouri avè m mesye. M gen levanjil pou 3090 anndan m la, m wè lè ap kouri avè m pastè. Le mond di beni swa Letènèl. Ma gentan tounen si w pa konn Jezi avè w. Ban m kontinye. Ma gentan tounen si w pa konn Jezi avè w. Ban m kontinye. Ann di beni swa Letènèl. Béni soit l'Éternel. M di Bondye mèsi pou gras li. Mwen menm lakay mwen, lè m kenbe yon mikwo pou 6 è di maten, lè l 6 è di swa, se lè sa m santi m ta frape. Bondye beni w legliz. Ann di alelouya. Ann di alelouya. Ann ale, ann antre dirèkteman dan le mesaj. Pa gentan tounen avè w nan pa konn Jezi a. Zache pa konn Jezi, men li bezwen rankontre l. Li bezwen wè l sèlman. La Bible di, pandan Jezi ap rantre nan vil la, Zache di, m pral wè misye. Lè Zache kouri pou l al wè, premye obstak Zache pral rankontre. Wè nan wout Jezi, pa janm pa gen obstak. Gen moun ki pè obstak. Di moun bò kote w la pa pè obstak yo. Gen de pwotestan mal konvèti. Depi yo wè w nan mitan obstak, pou yo menm ou pa gen Bondye. E pa vre. Lavi kretyen an fèt de obstak. Lavi kretyen an menm li fèt de obstak. Se pou jwenn obstak wi, pou temwanye la glwa de Dye. La parole de Dieu déclare, difikilte yo konn vini, men Jezi la e sa sifi. W ap jwenn obstak. Ou pa ka pa jwenn obstak. Men Jezi la e sa sifi. Kèk lougawou a kòl. Depi w gon eprèv, yo di w pa wè eta l, wè kòman l tonbe la. Hein, li nan peche. Lougawou makiye. E m ap di w sa, si w bezwen yon bon grenn lougawou, se anndan legliz pou vin. Si w bezwen yon bon grenn lougawou, se anndan legliz la pou w jwenn li. Lougawou a chapo. Lougawou makiye. Lougawou a wòb. Lougawou a talon kikit. Lougawou a kostim. Lougawou a kòl. Lougawou byen kanpe. Lougawou fre. Lougawou bèl bab. Lougawou cheve long. Lougawou makiye. Lougawou makiye. La parole de Dieu dit, voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les lions, sur l'aspic et sur toute la puissance de l'ennemi. Et rien ne pourra vous nuire. Sa vle di mwen menm avè w, mwen menm avè w nou gon pwisans anndan nou. Lè lougawou deyò a vole, moun k al pran pwen kay dyab la, piske m pi fò pase l, se pou m di tonbe l dwe tonbe o non de Jezi. Men lougawou anndan legliz la diferan. Lougawou anndan legliz la chita bò kote w. Ou di alelouya, li reponn alelouya. Ou di beni swa Letènèl, li reponn beni swa Letènèl. Ou di gen Bondye, li reponn gen Bondye. Ou leve men w, li leve men l. Moun ki pa vle w avanse a, se li menm. L ap ede w priye. L ap ede w priye, se vre. Men moun ki pa ta renmen wè w reyisi a, se li menm. Ou poko janm wè yon moun di w li se konpayon jeni, l ap ede w priye. E sè entèl ede m priye tande. Paske m bezwen yon moun la pou m fè vi m piti, bagay yo di pou mwen. Epi men ou menm kounye a la w ap ede l priye. Pandan l ap ede w priye konsa, epi ou jwenn yon moun sou wout ou di, sè entèl, m jwenn yon moun wi. Kote w tande sa pitit mwen? Li rele w pita ou pa reponn, men wi. Depi lè l gen moun nan papa l pa bezwen zanmi. Oh! Ou pa gen dwa pa wè mesaj la non. Ou pa gen dwa pa wè apèl la tou non. L ap mete pou ou. Leve men w di alelouya. Konbyen moun ki dakò levanjil sa? Met pikliz sou amèn nan. Met pikliz sou amèn nan. Met tabasko sou amèn nan. Met tabasko sou amèn nan. Zache ap rantre. Epi Zache ap parèt pou l al wè Jezi. Premye obstak Zache resevwa, yo di, foul la bare l. Il ne pouvait pas y parvenir à cause de la foule. Di moun kote w la veye foul la. Youn nan bagay pou w veye, lè Bondye met gras anndan w, lè Bondye ap chèche w, lè Bondye ap itilize w, lè Bondye bezwen w, veye foul la. Paske menm foul k ap leve w anlè a, se menm li menm k ap mete w atè, k met pye sou kou w. Ayayay, si w kwè m manti, al mande Jezi. Al mande Jezi pou w wè si w kwè m manti. Mande Jezi k t ap antre dan Jeriko. Mande Jezi k t ap antre sou ti bourik la. Pandan l ap antre sou ti bourik la konsa Jerizalèm. Ayayay, y ap rele, Ozana, Ozana. Se menm moun sa yo ki kanpe ki di, Crucifiez-le. Men ou menm k ap fè levanjil pou foul, ou chire. Ou menm k ap fè levanjil pou foul, ou chire. Gen moun ki te konn preche levanjil. Gen moun ki te konn adore. Gen moun ki te gen gras. Yo koute moun k ap monte tèt yo, di, ou, ou kapab, ou bon, epi yo konn son afè yo ye. Menm kote yo desann. Gen nèg ki te gen gras anndan yo. Yo pa preche levanjil pou pèp la, men yo preche levanjil pou ka fè foul la kontan. Men ou menm, men echwe w. Youn nan bagay ou bezwen konnen, kèlkeswa moun ou wè k ap preche w levanjil, ki pa dakò ba w levanjil la san triye a, mefye w de li. Gade moun bò kote w la, di te jenjanm. Di moun bò kote w la, no dlo sikre. Te jenjanm. Leve men w di anmwe, anmwe, anmwe. Pase kite m di w byen. Anpil fwa, alelouya glwa. Nèg yo fè w kontan, men yo pa preche w levanjil pou nanm ou, pou anndan w. E kite m di w, kèlkeswa moun nan, e pa renmen l renmen w. Si w gon abse ki leve oubyen yon klou k leve nan kò w, se pou w mare kè pou w peze l, pou w mete sa k anndan l lan deyò. Nan bon kreyòl yo konn di kalmason an, ou retire l. Depi w pa peze l, menm lè w wè l fèmen, l ap pete yon lòt kote. Foul la bare Zache. Zache pa ka wè Jezi. Zache di, Waw, jan sa ye m ap wè l kanmenm. E Zache di, M ap wè l kanmenm. Zache fè yon dezyèm, amèn, amèn, alelouya, glwa, tantatif. Li di, bon, foul la bare m, zafè foul la. Li deplase, l kouri. Li di, amèn, Labib di, il courut en avant, amèn, et en arrière. Dezyèm bagay, amèn, li di, car il était de petite taille. Di moun bò kote w la, w twò kout. Gade yon lòt moun, di w twò kout, pitit. Kounye a gen moun k ap poze kesyon, k ap di, men pastè Claudy, kòman w fè di m twò kout? Piske e pa mwen k fè tèt mwen wotè sa a. E pa mwen k pèmèt m se yon sitwon. Men kite m di w, m p ap pale fizik avè w la. Nan Bib la gen le logos. Sa tout moun ka li a. W al lekòl ou etidye la parole de Dieu. Men le rema sa soti dans la révélation de la parole de Dieu. Rema se sou jenou ou jwenn li. Gon rema ki kache anndan pawòl sa la. Lè l di il était de petite taille, se pa kout sa l ap pale fizik la, men se espirityèlman. Sa vle di pou w wè Jezi maten an, ou bezwen grandi. Ou bezwen grandi. Ou bezwen grandi dan lapriyè. Ou bezwen grandi dan ladorasyon. Ou bezwen grandi nan atachman w avèk Bondye. Lè w te fenk konvèti, se pa konsa w te ye. Depi, amèn, alelouya, glwa. Depi yo balanse kantik la, ou santi w ranpli, ou santi anndan w plen, ou santi w ta adore. Lè w met ajenou, ou fè dezèdtan sou jenou. Jounen jodi a, ou tèlman bay vag, ou mèt fè 5 minit sou jenou, dòmi pran w. Depi w pran Bib la w ouvè l, se rete w rete w wè, dlo kòmanse kouri nan je w. Ou kòmanse baye. Ou bezwen grandi. Di moun bò kote w la ou bezwen grandi. Gade yon lòt moun di ou bezwen grandi. Pou w grandi ou pa ka grandi lòt jan. Se sou sak ou pou w grandi. Konbyen moun k avè m la a? Gade moun kote w la di sou jenou m mwen pi wo. Ah, di sa non. Sou jenou m mwen pi wo. Gade, di moun bò kote w la sou po vant mwen m pi wo toujou. Èske w kwè sa legliz la? Lè w sou po vant ou pa gen lè w wo konsa. E alelouya glwa. Wotè Zache fè l pa ka wè Jezi. Li twò kout. Zache di jan sa ye, m ap wè l kanmenm. Di moun bò kote w la, jan sa ye, m ap rankontre l. E la parole de Dieu déclare, Zache monte sou yon pye bwa ki rele sikomò. Alelouya glwa. Lè nou fè etid de sikomò lan, se yon pye bwa ki konn mezire 5 mèt, dèfwa 7 mèt de lon e 3, 4 mèt de laj. Se yon gwo pye bwa yo te konn itilize, li te trè presye, yo te konn itilize l pou yo fè sèkèy pou Farawon. A note, Farawon se yon tit, menm jan avèk le pape, kote ke lè yon farawon mouri, kisa yo fè? Yo ale, yo siye bwa sa a, yo fè sèkèy pou li, pou antere l, answit pou yo kapab dezinye yon lòt farawon. E vwala, alelouya, glwa, Zache se yon pye bwa konsa l monte, kote l anlè a, li di, kèlkeswa jan sa ye, depi l ap pase, m ap wè l anba a kanmenm. Zache monte pye sikomò, li kouche, l ap tann le passage de Jésus. Epi pandan Jezi ap pase, la Bible déclare, yon nonm ki poko janm wè yon moun ditou, epi k al monte yon pyebwa pou l wè l sèlman. Pandan Jezi rive anba pyebwa a, Jezi leve tèt li, li di, Zache, hâte-toi de descendre, car il faut que je demeure aujourd'hui dans ta maison. Kounye a m poze tèt mwen kesyon, sa Labib ap ban m la menm? Labib di m, Jezi poko rankontre ak Zache. Zache poko rankontre ak Jezi. Menm Labib sa di m, Jezi di Zache. Poukisa l pa di, ey mesye? Poukisa l pa di, ey nonm? Men lè m al gade nan pwofondè revelasyon an, mwen wè kèlkeswa moun ou ye, kèlkeswa gwosè w, kèlkeswa adrès ou, Jezi konnen non w, li konn kote w ye. Menm lè tout moun pa. konn non w, Jezi konn non w, tande. Avan menm ke w te fèt, Jezi konnen w. E sa k fè m vin di w, ou pa yon aza maten an, ou pa yon aksidan maten an, men w se yon planifikasyon de Dye. Jezi rele Zache nan non l. E sa k fè m vin di w maten an, menm lè w wè nan fanmi an, y ap fè fèt, y ap fè aktivite, yo pa bezwen w, ou mèt poze w. Ou mèt poze w tande. Di moun bò kote w la poze w. Gon lè k ap rive si w pa la anyen pa ka demare. Sa di lè Jezi ap rele w, l ap rele w nan non w. Gen moun yo pa t bezwen, jodi a yo vin bezwen. Kon moun ki viv eksperyans sa a? Kite m di w byen. Gon moun ki ba w marenn maryaj li pitit. Ou genlè panse e ou l renmen vre. Ki bò? Li te janm renmen w vre? Se machin w ap woule ak marenn wi. Se machin nan ki marenn maryaj la. Paske pou kalite bèl machin sa, se machin sa ki pou pote entèl. Epi l pran w li ba w marenn. Ou menm ou kontan, w ap, eh, li te janm bezwen w vre? Bondye leve w. Kounye a w gen yon dènye modèl machin. Kounye a machin nan marenn li. Bondye beni w legliz la. Le monde dit béni soit l'Éternel. Epi w te gen yon vye Bogota pou w wè. Epi w te apye pou w wè. Le monde dit béni soit l'Éternel. Jésus dit Zachée, desann. Di moun kote w la desann. Di moun kote w la si w vle wè l ou bezwen desann. Oh my God. Gade yon lòt moun di si w vle wè l ou bezwen desann. Alelouya glwa. Kite m di w byen. Sikomò sa l pa pye bwa. Men alelouya glwa. Dans le rhéma de la parole de Dieu, li vle di yon pakèt bagay. Sikomò sa vle di yon pakèt, pakèt, pakèt bagay nan lavi de lòm. Amen. Sikomò sa senbolize ògèy, li senbolize maladi, li senbolize madichon, li senbolize tout sa k pa bon nan lavi de lòm. Pou w wè Jezi ou bezwen desann. E youn nan premye sikomò ki nan lavi de lòm, se lògèy. Depi w twò wo, ou pa ka wè Jezi. Depi w twò wo, m di w, ou pa ka wè Jezi. Ou bezwen desann. Gen moun, alelouya, glwa, ou bezwen desann maten an pou w wè Jezi sa a. Si w pa desann, ou p ap wè l. Gen moun, depi Bondye fin leve l, li konn se yon afè l ye. Wa pa kouzen l. Prezidan pa bòpè l. Li pale a moun jan l vle. Li, gade, li resevwa moun jan l vle. Li di moun sa k sot nan bouch li. Ou bezwen desann. Gen moun, gade, depi l ka bay yon gwo dim, depi l ka achte yon bagay fè legliz la kado, pastè pa ka pale avè l, pèsonn pa ka pale avè l. Ou bezwen desann. Nan koral la, nan kè dadorasyon an, nan mizik la, m pa bezwen konnen, piske se ou menm ki nan gwo travay la. Wi, m se doktè, wi, m se nès. Sa bagay ki gade w nan prezans Bondye, m di w, desann. M pa bezwen konn konbyen diplòm ou genyen, konbyen lisans ou genyen, men m vin di w, nan prezans Bondye ou bezwen desann. Depi w pa desann, ou p ap wè l. Ou ka tande pale, men w p ap wè l. Se sa k fè Jezi di Zache, desann. E kite m di w, tout bèl ou bèl, tout fre ou fre a, kite m di w byen, kiyès ki di w bèl? Ou te janm bèl vre? Ap fè byen, byen fre. Ou te janm bèl vre? Se sante ou genyen. E si w kwè m manti pou w wè. Gade moun ki te pi bèl pase w, ki fè yon stwok kounya, ki chita sou yon chèz, si l pa jwenn yon moun pouse l, li pa deplase. Jan w fre la, bèl rad sou ou, ou pa ka menm leve men w, ou pa ka adore Bondye. Hein, ou te konn rele anmwe Ayiti. Kounya bouch ou twò woze pou di frèche woze? Hein? Gade moun kote w la di ou bezwen desann. Di w ap desann. Ou bezwen desann. Gade, kounya la, pou jan w fè kò w fre la ou vin la maten an la. Kounya kiyès ki t ap vin avè w pandan w kokobe sou chèz la, ki pral pran tan pou prepare w, fè mekòp, eksetera. Kounya pou di m pa renmen sa, mwen sa, oh! Yo foure yon bagay sou ou di w pa renmen l, enben leve al mete youn. Bon w pa kapab yo mete yon bagay sou ou w ap di w pa renmen l, ann ale. Bondye beni w legliz la. Ou pa wè sante k fè w moun sa jodi a? Ou bezwen desann. Lè Bondye leve w, Bondye pa leve w pou detwi. Bondye leve w pou konstwi. Lè Bondye leve w, Bondye pa leve w pou desann jèn yo. Bondye leve w pou monte yo. E kite m di w, kèlkeswa moun k ap desann moun, kite m di w byen, alelouya, glwa, amèn, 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 amèn. Ou genlè pa konn sa sa rele amèn, la loi de la pesanteur. Pandan ale w ap desann moun nan, gon lè k ap rive, moun sa Bondye gen pou l monte l. Veye w pandan l ap monte a pou l pa bare avè w k ap desann. Veye w pandan l ap monte pou l pa kwaze avè w k ap desann. Bondye pa leve w pou desann moun. Bondye pa leve w pou imilye moun. Bondye pa leve w pou fè moun mal. Bondye pa leve w pou gade moun nenpòt ki jan. Si w wè moun k ap adore a, moun k ap preche a, ou pa renmen sa k nan pye l la, Bondye beni w pou fè l kado youn. Ou pa renmen sa k sou li a, e pa mal pou al pale l. Bondye beni w, ba l youn. Ou ògeye twòp. Ou ògeye twòp. Gen moun li p ap chita bò kot sè entèl. Li p ap chita bò kot frè entèl. Gen moun nan kite m di w byen ou di l bay lamen. Li prefere al chèche yon bon zanmi l li mennen aparèy li lamen jous dèyè a. Gon moun ki bò kote l li pa ka ba l lamen. L al chèche gran jipon menm jan avè l. Tandike ban m di w yon bagay, gon moun w ap imilye poutèt bò tèt li kwèt, de bò tèt li kale, poutèt pye l plen riyèl. Men kite m di w yon bagay, ou ka petèt gade l nan zye konsa, men kite m di w anndan li plis ke sa w pa ta imajine. Kite m, ayayayayayayayay, eseye wè pou wè. Si w te bay moun sa 10 minit sèlman pou l priye avè w, pou l priye lakay ou, pwoblèm ou te rezoud deja. Pwoblèm ou te rezoud deja. Gon dezyèm sikomò, pou m ale pli rapid. Gon dezyèm sikomò dans la vie de l'homme. Sikomò sa kraze legliz. Sikomò sa divize. Sikomò sa kraze fwaye. Sikomò sa detwi moun. Se lang ou. Di moun bò kote w la veye lang ou. Gade yon lòt moun di veye lang ou. Gade yon lòt moun di met fren nan lang ou. Si lang se yon nan ti bagay tou piti nan la vi de lòm. Li anndan, wè l pa deyò non, l anndan. Ou konn poukisa Bondye met lang anndan? Paske Bondye konn sa lang ka fè. Li mete l anndan, li pa mete l deyò. Men gen yon seri de moun ou mèt wè l wo ton sitwon. Lang li pi wo pase yon poto elektrik. Li wè l pale, li pa wè l pale pi rèd. Se youn nan sikomò pou n veye. Gen 3 pastè. Gen 3 pastè k ap konfese paske y ap jere yon legliz a yo 3. Nèg y ap konfese, nèg yo di bon, m pral konfese paske nou fè twòp legliz la. Aprè sa nou pral priye ansanm pou legliz la avanse. Premye pastè a di mesye, yo 3 chita ansanm. Premye a di mesye pi gwo pwoblèm mwen m genyen, m pa vle wè fanm. Depi se fanm legliz la m grate pla men tout. Nèg yo di nou pran rekèt la nou pral priye ansanm. Bravo pastè entèl paske ou konsyan. Paske san konsyans ou pa moun. Dezyèm pastè a di mwen menm se kòb legliz la m pa ka wè. Depi ou tande kòb la kòlèt la, m pase dèyè a, m plen pòch mwen. Mesye fò n priye pou mwen, nèg yo di nou pral priye. Twazyèm pastè a fèmen bouch li, yo di jwèt pou ou, misye poko di anyen. Yo di pastè jwèt pou ou pastè, pale pou nou ka priye li ap avanse. Pastè a di pi gwo pwoblèm mwen mwen menm, m son nèg, m wè m pale. M pa wè m pale. E m poko janm tande yon bagay pou m pa pale l. E pi gwo pwoblèm nèg yo, nèg, pi gwo pwoblèm nèg yo demen se te veye pastè sa k ap preche. Nèg yo antrave. Pastè a pral pran tout sa l tande yo, l pral di tout sou chè a demen. Gen moun ki pa ka kenbe sekrè non. Gen moun lestomak li fèt an pant. Kote w wè l bagay konsa, depi l tonbe l glise. W pa konn wè timoun k ap fè glisad ann Ayiti anba lapli? Li Di moun bò kote w la, veye lang ou. Di moun bò kote w la, aranje lestomak ou. Lang! Vin m pale w. M pral montre w sa lang fè anndan legliz la. Avanse. Avanse sèvant de Dye, avanse. Kòman w rele? Katia. Katia. Sè Katia. Kòman legliz sa rele? Philadelphia. Wè, legliz sa rele Philadelphia Church of God. Kòman pastè legliz? Pastè Pierre Sterlin. Pastè Pierre Sterlin. Wè, m ap poze l kesyon paske m pa abitye vin legliz la, se nòmal pou m jwenn yon moun pou m poze kesyon. Bondye beni w legliz la. Men sa lang fè, sikomò sa. Di moun bò kote w la veye lang ou. Pandan m ap pale avèk lasè Katia konsa, men sè Natacha k ap pase dèyè a. Li wè m ki kanpe k ap pale a sè Katia devan. Li pa di anyen, l al lakay li. Lè sè Natacha rive lakay li, sè Natacha pran telefòn li, pip, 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 pip. Alo sè Nadèj, m gen zen pou ou pitit. Sè Nadèj di ban mwen. Li di, pa mete m nan zen non. O non pitit. Sè Nadèj, ou pa tande? Yo fenk bare pastè Claudy avèk sè Katia la pitit. Humm. Kisa l fè li plenn? Humm. Sè Nadèj di, sa w di m la? Pa mete m nan zen non, non pa men fatige w. Li rakwoche. Sè Nadèj pran telefòn li, penp, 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 penp. Li rele sè Nathalie. Sè Nathalie, m gen news pou ou. Salye la pitit. Ou pa tande yo bare pastè Claudy avèk sè Ketsia dèyè legliz la? Bouch nan bouch. Youn te di humm, lòt la di bouch nan bouch. Sè Nathalie di rete! Ale pitit, ale, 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 ale. Pip! Sè Nathalie rele sè Yvonne. Sè Yvonne pitit, gen bagay nan kay la, gen bagay, sa li la. Mezanmi yo fenk bare pastè Claudy avèk sè Katia, yo jwenn yo youn sou lòt. Sa ba yon lòt wi, youn sou lòt. Kisa w konn sè Yvonne di? Oh! Oh! Sa sèvant sa ap di la? Ou pa nan moun isit ou menm? E dat moun sa yo ansanm? E kounya w konn sa? Ou mèt al chita. Jodi a m wè, jodi a m mande l non l wi. Men bouch la gentan deklare ke se nou ansanm depi dèzane. Di moun bò kote w la veye lang ou. Di moun bò kote w la veye lang ou. Sikomò sa detwi twòp moun anndan legliz. Gen moun ki pa vin legliz la ankò se lang ou k mete l deyò. Al chèche l. Gen moun ki pa pran sentsèn ankò se ou k mete l deyò. Al chèche l. Gen moun se konpòtman w ki mete l deyò. Al chèche l. Ou konn son afè w yo pa anyen. Desann ou lakay Bondye. E gen moun ki tèlman konn son afè l ye. Non sèlman l gen lang, li wo. Li pa vle desann li nan pye Bondye. Se wè w pa wè moun beni. Gen moun la, ou wè k pa ka adore Bondye, k pa ka leve men l. Bondye pran lwen Ayiti wi. Konbyen moun Bondye pran lwen menm jan avè m la? Menm jan avè m la. Mwen menm, menm jan avè m la. A mwen si Bondye pran w pre, mwen Bondye pran m trè lwen. Bondye pran m lwen. Bondye pran m nan doulè, nan soufrans. Li mete m kanpe la. Li mete m, amèn, m ap vwayaje tout peyi pou m ap preche levanjil. Bondye beni w legliz la. Li fè tout, amèn, nan tout legliz kantik mwen nan bouch chak tout moun. W ap pase avè m anlè byen wo. Kote kote sa Bondye pa ka fè la. Anmwey Letènèl o. Anpil kantik w ap chante. Se kantik pastè Claudy. Album pastè Claudy. Kisa Bondye pa ka fè? Gen moun la k pa ka di beni swa Letènèl. Men kite m di w lè w t Ayiti se pa konsa l te ye. Bagay la te tèlman di pou ou solèy la cho nan tèt ou. Lè w gade w wè espwa fini. Gade, ou te gen bèl vwa. Kounye a w ka di beni swa Letènèl. Gen moun la Bondye pran nan men machann savon lave, fab, klowòks, mistolin, bikabonat, pay de fè, eponj. Kounye a leve vwa w di beni swa Letènèl. Gen moun, ay, gen moun gade, w ap dòmi, li parèt anba fenèt ou. Men machann savon lave, fab, klowòks, mistolin, bikabonat, pay de fè, eponj. Gad kòman w te gen bèl vwa. Kounye a, leve vwa w, adore Bondye. Louwe Bondye. Leve vwa w, chante pou Bondye. Ou ka travay pou Bondye. E se pa sèl medam yo. Gason k ap pran pòz afè. Ou pa ka adore, ou pa ka, ou pa ka fè anyen. Gen moun la Bondye pran nan. M achte kabann an fè, matla bòks, fè a repase, m achte yo. Leve vwa adore Bondye. Kot sa, kot, kot sa Bondye fè deja la? Ou gentan twòp pou Bondye a. Kot sa l fè deja? Kot sa l fè la? On goute Bondye ba ou, on goute wi. On goute Bondye ba ou. Ou konn son afè ou ye. Desann. Di moun bò kote w la desann. Di moun bò kote w la twò wo. Wè lè w desann, Bondye ap jwenn kè w. L ap rankontre w. L ap chita manje avè w. L ap fè w konn kiyès li ye. Konbyen moun k avè m la? Lè w desann, Bondye ap rantre lakay ou, nan pwòt kè w. L ap abite la. L ap fè w konn kiyès li ye. L ap manje avè w. W ap pwisan. Pa gen malfektè k ap ka manje w. E w ap yon lòt moun. Non sèlman nan zye tout moun, nan sosyete a, men nan zye Bondye. Ke Bondye beni w maten. Ke Bondye m nan beni w maten. Ke Bondye m nan beni w maten an. Ke Bondye m nan beni w maten an. Ke Bondye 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 beni w.